Pou moun ki gen iPhone yo oubyen ki pral achte iPhone yo, videyo sa se pou ou menm. Jodi a nou pral montre w 2 bagay ou dwe kite aktive nan telefòn iPhone nan si toutfwa l ta pèdi, ou ta renmen trake l or rejwenn nan men moun ki pran l. Nou tout konnen depi yon moun pran yon telefòn premye sa l fè, li mete l sou ti avyon ki se airplane mode lan, anyen pap mache, lè l fin mete l epi kounye a l fèmen l, epi ou menm ki pèdi telefòn nan, ou pèdi l nèt. Epi jodi a mwen pral montre w kisa pou aktive, ki 2 bagay pou kite aktive pou youn pa mache pou moun ki pran telefòn sa. Lè konsa wap kapab retwouve telefòn sa whatever kote moun nan jwenn li. Pa bliye abòne avèk chanèl lan si w pat ko fè sa paske gen yon pakèt videyo nou toujou ap poste ki pou ede w grandi enfliyans ou e lè w fin abòne like videyo an paske lè w like li YouTube vrèman renmen sa pou l kapab ede lòt moun wè videyo sa. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab ede w grandi enfliyans ou.